Ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Konsa yo leve w menm. Konsa se te konsa yo leve m. Ou te konnen jodi a m ap prale ou pa ban m repons. Chak jou m ap kole flann ou. Men sandal la fini wi. Pou achte yon lòt. Pou m achte yon lòt? Sa w vle pou m achte yon lòt? Ou wè jodi a dènye jou pou ban m repons. Rete! M flannen w twòp, m flannen w twòp. Pawòl la m fini atò. Kounye a fòse w fòse moun renmen. Fòse w fòse moun renmen. Talè w pral konn jòj. Talè w pral konn jòj. M bon m konte pou ou. M ba w 5 la pou w pa reponn mwen. Kot li renmen banm pran kou ankò. Wè la, men pantalon m prèske chire. M prèske pa konnen sa pou m fè ankò. Chak jou m ap mande w fè renmen, yon sèl koze ke di, Kayou, reponn mwen renmen. Kounye a konsa w koze menm. Kayou, w ap reponn mwen oubyen w p ap reponn mwen? Rete, konsa menm. W ap reponn mwen? Pa janm pran nan presyon non, ou pa konn kote m soti. W ap reponn mwen? Ebyen ok, ok, nou renmen. Nou renmen? Woy! Kounye a w ap bay ban m prèv. W ap bay ban m prèv. Bon, nou renmen. Wi, w ap ban m prèv. M pa konnen kouman. Men mete wòch la atè non. Kouman m mete wòch, kouman m mete wòch la atè? Ou sou dyèl toujou. Non, pa sou dyèl. Men mwen poko renmen non. Ou sou dyèl toujou. Kite l la, kite l la. Ebyen avanse non. Nou renmen. Aha.